Bonjou e byenveni oubyen bon retou, depandaman si toutfwa ou fèk vini oubyen se pou yon lòt fwa ankò ke ou retounen sou chanèl nou an ki se Alexandre Max Faubert. Ok, donk nou genyen pou nou kapab fè jan ke nou te di deja yon pakèt pakou an 2022. So, ebyen nan videyo sa se ke nou pral ba ou de fason ou kapab fè lajan ansanm avèk yon blòg, de fason ou kapab pwofite, de fason de pwofite de vòt blòg, ok. Si toutfwa ou gen yon blòg, tankou mwen menm la, so ki deja gen blòg sa ki se clubunlockfun.com, so ebyen ki de fason ke ou menm ou kapab pwofite de blòg sa, oubyen yon seri de bagay ke ou kapab fè ansanm avèk li pou mete lajan nan pòch ou. Donk se sa ke nou pral pale ou nan videyo sa la. Donk si toutfwa ou menm ou enterese avèk jan de videyo sa, ou pale de kontni sou entènèt lan, fè lajan sou entènèt lan, donk yon seri de lòt videyo toujou, donk pa ezite, chanèl sa, donk se kote ke pou menm pou deja abòne, si toutfwa ou pat ko abòne, klike sou ti bouton wouj subscribe lan, epi lè fini pou kapab rete konekte ansanm avèk nou pandan ke w ap aktive tout notifikasyon. Ok. Jan ke nou te di an, de fason pou pwofite de vòt blòg ke ou menm ou gen. Ann ale, pa bliye, sa se link kote ke ou kapab follow nou. Vwala. Donk sa se yon blòg, yon blòg, yon blòg, kisa yon blòg ye? Oubyen a kisa ke ou kapab fè yon blòg. Donk ou kapab fè yon blòg ansanm avèk swa Blogger, ou kapab fè yon blòg osi ansanm avèk WordPress. Si toutfwa ou menm ou gen konpetans, ou gen skills nan sa ke n di w la, donk ou kapab kòmanse kreye blòg ou epi lè fini pou kapab fè lajan ansanm avèk. Donk si toutfwa ou menm ou pat ko genyen sa nou rele konesans lan, oubyen ou te gentan genyen blòg lan deja, donk ebyen se moman pou kapab pwofite de blòg ou an. Men donk sa vle di gen yon seri de kritè ke ou sipoze mache ladan. Sa vle di ou dwe ranpli kondisyon pou kapab fè sa ke n ap di w lan. Donk, ok. Donk, premyè fason ke n ap di ou kapab pwofite de blòg ou an, donk yon blòg ke ou deja gen kòmsa, epi ou gen, ou chaje kontni sou li, ou gen anpil, anpil pòs ke ou te deja fè, oubyen ou gen yon blòg ki fèt ansanm avèk WordPress, tankou sit sa, sit sa, so, li fèt ansanm avèk WordPress, men li pa la kòmsi pou pataje sa n rele kontni, tou sa yo fè pòs, men li jis se yon sit e-learning kote ke ou menm ou kapab aprann an li, ki se aprann sou li, ki se baboseltechnology.com, ok, ki se Babosèl Academy. So, se nou ki fè li, donk ou menm, si toutfwa ou gen yon sit ki fèt avèk WordPress, donk ke ou pataje kontni sou li. Lè n pale de kontni, li gen dwa kontni foutbòl, li gen dwa kontni ki pale de teknoloji oubyen mizik, etsetera. Donk, il suffit que, donk, li gen rapò ansanm avèk yon blòg kote ke w ap poste sou li, poste atik, tou sa. Ok, so sa li menm se yon sit e-learning. Nou pa pou rete sou sa. Ok, kounye a blòg lan ou blòg sa, w ap wè blòg sa pale de plizyè bagay, sitou se bagay ke m te kapab di, se bagay ki gen rapò avèk dekodaj telefòn, so ke l pale, tout pifò bagay sa yo se box ke li pale nan sit oubyen nan pòs ki genyen ladan l yo. Kounye a, ou menm si toutfwa w ta genyen konsa, donk kijan ke ou kapab pwofite de li kote ke ou gen yon pakèt moun ki ap vini sou li chak jou. Donk, premyè fason ke ou ka pwofite de li, se pa Google AdSense, ki se ads, kote ke ou pral pase piblisite sou sit lan oubyen sou blòg lan, pandan ke moun lan ap li yon kontni konsa, ok, moun nan klike sou youn nan kontni yo, epi l ap li l, epi se de moman kote ke l ap gade, l ap wè yon ti ads oubyen yon ti piblisite ap pase sou kontni an oubyen anba kontni an, etsetera. Ebyen, kounye a, lè kontni, lè ads sa a pase, depi l klike sou li, ebyen, kounye a, ou pral kapab fè lajan, ganye lajan pou mete nan pòch ou ansanm avèk videyo an oubyen ansanm avèk ad sa ke moun nan li menm li klike sou li. Donk sa se premyè fason, ebyen, ou kapab pwofite de blòg ou an oubyen yon sit web ke ou genyen ke ou pibliye kontni sou li. Donk se ke nou di w de AdSense, ou kapab pwofite de li, se ke ou ale, ou enskri sou AdSense, ou konekte sit la, epi lè fini, ou verifye tout bagay, epi lè fini, yo aksepte ou paske ou gen yon pakèt vrèman kontni sou li ki vrèman enteresan, pètinan, kote ke ki gen anpil moun ap vin sou li tou. Donk, men kounye a, ou kapab kòmanse fè lajan ansanm avèk li, kote Google pral pase ads sou li, epi lè fini. Donk, lè yon moun klike sou ads lan, oubyen. yo wè li. Donk, ebyen, w ap kapab fè lajan ansanm avèk li. Dezyèm fason an, se ke ou kapab pwofite de li, se pa afilyasyon. Afilyasyon an, se kisa afilyasyon an ye? Donk, afilyasyon an, se kote ke ou menm ou afilye ansanm avèk swa yon sit wèb, swa tankou Amazon oubyen lòt toujou, ou afilye ansanm avèk yo, lòt platfòm, epi lè fini, kote ke ou menm w ap pwomot link yo a. Donk, lè n di w ap pwomot link yo a, sa vle di yo ba w yon lyen d'afilyasyon, epi lyen d'afilyasyon sa, ou mete li nan pati, tankou prenons pa egzanp, tankou la, w ap wè sit sa ki make ifree acloud pwen co pwen uk. Donk, sa se sit kote ke n ap pale de enfòmasyon ke gen nan rapò nan videyo sa. Donk kounye a, ebyen, lè moun nan, donk li menm, li bezwen ale, donk l ap jis tcheke sit lan, se ke sit lan li pa an fòma kote ke si moun nan klike sou li, l ap mennen dirèk, men moun nan ka wè sit lan epi li pran. Donk kounye a, ebyen, se menm jan, donk, ebyen, ou te gen dwa fè affiliate marketing ansanm avèk yon platfòm oubyen kèlkonk, e li ka pa Amazon, li ka nenpòt lòt, li ka Clickbank, li ka nenpòt lòt platfòm, ok? So, ou itilize l, ebyen, yo jenere w yon link, link sa, ke ou menm ou vini sou blog ou an, pandan ke w ap poste atik, epi lè fini, ou mete link lan ladan. Prenons pa egzanp, tankou m ta di, bon, m gade, tankou box sa, ki se yon box, epi m klike sou li. Pandan ke la, pandan ke m t ap fè pòs lan, m t ap pale de box, ebyen kounye a, m gen yon sit ki vann box. Tankou mwen vini, mwen ap pale de GSM All Box, tou sa yo. Ebyen, kounye a, nan pati ki make Miracle Box lan, m gen dwa mete link Miracle Box lan, m pran sou yon lòt sit, epi m te fè affiliate avè l. Kounye a, lè moun nan klike sou Miracle Box lan, li menm sou sit moun nan dirèkteman, epi moun nan wè pwodui an. Kounye a, si li achte li, ebyen, mwen pral gen yon komisyon ki ap vin jwenn mwen. Menm jan, pou nenpòt lòt bagay, ebyen, moun nan, yon fwa ke l klike sou lyen an, li mennen l sou sit lan dirèkteman, ebyen, kounye a, moun nan pral resevwa yon komisyon. Donk, se de fason sa yo ke ou menm, ou kapab pwofite de blog ou an. Se Google AdSense e Affiliate Marketing. So, si w te renmen ti videyo sa yo, so, li vrèman enterese w, donk, ou ta renmen konn plis tou, pa ezite poze kesyon nan kòmantè a, epi di nou kisa ke ou menm w ap tann, epi lè fini, n ap travay pou nou kapab pote l pou ou. Pa bliye, se te Alexandre Max Faubert. Donk, ebyen, nou ap kanpe la, n ap kanpe la vrèman, ebyen, n ap kwaze nan yon lòt videyo. So, jan ke n te di an, follow nou sou Facebook, Twitter, LinkedIn, si toutfwa w itilize rezo sosyal sa yo, byen osi, ebyen, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.